Alo, non mwen se Pacius Geston. Sa a se yon lòt epizòd nan seri nou an sou kòman ou kab kenbe fanmi w an sante e kòman nou kab devlope. Ann Ayiti, nou konn anpil bagay sou elvaj poul e menm lòt zannimo kòm kana. Zannimo sa yo pote yon ansanm de nitrisyon nan repa atravè ze e vyann n ap manje. Pafwa, nou konn gen pwoblèm ak poulaye nou yo. Poul yo tonbe malad, yo konn gen difikilte pou yo grandi, e sa fè w desi e menm pèdi fanmi w. Nan epizòd sa a, nou pral aprann ou plis sou mwayen de baz kòman yon fanmi ka administre yon poulaye byen e genyen meyè rezilta. Konsa, fanmi w ka fè pwofi e jwi yon bòn sante. M espere w ke w pral kontan. Byenveni! Gade, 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 gade sa nou gen. Sa sa ye? An kèk poul? Wi, poul nou gen. Kote nou jwenn poul sa yo achte? Granpa k achte yo pou nou. Granpa achte yon poulèt poul pou nou chak, pou nou ka gen poulaye pa nou. Oh, ou gen yon bon papa ki entèlijan. Monchè, poul trè enpòtan pou fanmi an. Mwen m vle moutre timoun yo kòman yo gade poul. Oh, bon travay granpa. Ou trè entèlijan. Ann ale, pou m al moutre nou lòt moun nan fanmi an. Gade, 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 gade matant la. Oh, sa sa ye la? Granpa k achte poul pou nou ka gade. Oh, sa se mèveye, sa bon anpil. Ban m wè l. Yo sanble yo bèl. Wi, yo bèl wi. Sanble yo an sante wi. Ban m wè. Sa k pou ou la? Sa, granpa te ede m chwazi yonn ki byen pòtan. Bon, ou bezwen yon bèl poulèt poul pou gade tou pitit, yon bèl poulèt poul pou gade. M tande n ap pale de poul, kisa nou pral fè avè yo? Matant, granpa achte de poulèt poul. An, sa fè w te leve bonè konsa, ou konn sa w ta pral fè? Wè, m ap fè devwa yon bon granpapa, dekwa ke pitit mwen yo kapab reyisi nan lavi. Bon travay, se sa Bondye mande pou nou fè. Se sa, sa ka beni fanmi nou avèk meyè nitriksyon. Sonje sa Madan Recho te di nou apwopo de vyann avèk ze? Wi, yo fè pati aliman pwotektè yo ki ede kò a grandi e pwoteje kò a kont epidemi. Mwen te aprann ke ze enpòtan espesyalman pou fanm ansent e bebe k ap grandi nan vant. Se vre, ze ak vyann poul, lòt zwazo kòm kana, yo trè enpòtan. Genyen yo anpil nan mache. M t ap panse de sa wi. Ou t ap panse de sa epi ou pa janm fè anyen? Bon, m pa t si. Pafwa ou ka pèdi plis ke ou genyen. Sa w vle di la, tonton? Byen, mwen pa vle dekouraje w, men gade poul pa toujou fasil. Ou dwe pran swen yo. Yo ka malad, e konsa tou yo ka toujou gen lòt pwoblèm. A, menm si sa, nou ka reyisi. Wi, mwen espere sa. Ann ale timoun! N al mete poul yo nan lokalòj yo. Pa lontan ponn. La a se yon bon plas. La a se yon bon plas pou poul yo. Avan nou mele avèk lòt yo. Poukisa yo pa mete poul yo ansanm koulye a? Wè, sa se yon bon kesyon. Ann al anba la, m a esplike w. Wè, te m esplike w. Poul konn pote maladi. Nou pa ta vle pote maladi bay lòt yo. Se sa fè nou kite la annatandan pou nou wè si yo pa malad. N ap kite yo la pou kèlke semèn pou nou wè si yo pa malad. O o, nou tou de, nou te kontan, sa nou genyen la koulye a? Èske tonton gen rezon? Èske poul yo ka malad epi yo mouri? Pafwa sa konn rive. Men, si w pran swen poul yo nòmalman, y ap ret an sante. An nou onèt, èske nou ka gen yon bon poulaye? Wi, nou kapab. Men nou dwe pran swen yo nan bon moman. Silvouplè, di nou kisa nou dwe fè. Tout medam bò isit yo, manman w, matant ou, yo tout gade poul lakay yo pandan anpil tan. Yo konnen byen. Ey! Bon, men mari ap vini. Li gen anpil esperyans pou pataje avèk nou. Ann koute konsèy li. Byensi, kòman m ka ede nou? Ki bon konsèy ou ka bay timoun yo pou yo gade poul yo? O, li fasil. Mwen nouri yo byen. Natirèlman, y al chache manje pou kont yo chak jou pou yo manje. Men, yo bezwen manje de fwa pa jou pou yo kapab byen grandi. Ki lè w ba yo manje? Chak maten, chak aprèmidi, avan y al dòmi, m voye manje ba yo. Sa ba yo anpil enèji pou jounen an, anpil enèji lè swa pou yo dòmi. Yon poul ki nouri byen, sa pèmèt li bay plis ze, epi plis vyann, epi sa pèmèt li rete an sante. Kisa w ba yo manje? M renmen ba yo mayi ak pitimi. Pwa osi ba yo pwoteyin. Oke, m ka ede nou toulede jwenn bagay sa yo. Yon lòt bagay, depi w nouri yo de fwa pa jou, yo vin plis abitye avè w. Li fasil lè w bezwen yo pou kenbe yo. M panse sa ka ede w. Ou ka poze m kesyon sa a nenpòt lè. Mèsi. O, ou ka poze matant ou a kesyon sa a wi paske l konnen l. Oke, oke, mèsi. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Wi, Mari gen rezon, fòk nou bay poul yo bon manje. E m ta renmen ajoute, poul yo bezwen dlo pwòp chak jou. Espesyalman lè lapli sispann tonbe, yo bezwen anpil dlo. Ou konnen gen plizyè fason poul yo menm jan avèk ou. Ou vle di tant Ada, nou se poul? Non, ou pa poul. Men, en pti pe. Menm jan w bezwen bon manje ak bon dlo chak jou pou w bwè, se konsa poul yo bezwen bon manje ak bon dlo chak jou pou yo bwè. Menm jan paran w fidèl pou l pran swen w chak jou, konsa tou, ou bezwen fidèl pou w pran swen poul yo chak jou pou yo ret an sante. Wi, mèsi matant Ana, nou konprann. Mèsi matant Ana. Wi, Mari e Ana di laverite. Bon manje, dlo pwòp, trè enpòtan. Kite m ajoute, yo bezwen bon kalòj leswa pou pwoteje yo kont danje. Yo pa ka dòmi deyò? Wi, yo renmen mouye lè lapli ap tonbe pou yo ka rete fre. Li fasil pou zannimo atake yo. Ki zannimo sa? Rat, chat mawon, zagoudi, chyen. Malfini konn plonje pran ti poul yo, vole avè yo. Si w fè yon kalòj pou yo, y ap viv mye. Tant Lidi gen rezon. Yon zannimo pa an sekirite, l ap difisil pou l grandi, pou l rete an sante. Ki meyè tip de kalòj nou ka fè? Bon, li depan de jan w pral konstwi l la. Li toujou bon pou konstwi yonn senp, avèk twati pou poul yo pa mouye. N ap mete tòl nan pye kalòj la pou anpeche rat ak lòt zannimo monte. Til enpòtan pou pwoteje yo kont zannimo. Li gen avantaj tou pou lè antre nan kalòj la pou poul yo ka rete an bòn sante. M te wè nan yon jounal, m te wè yon modèl. M ta renmen eseye li, yo rele l chari poul. Chari poul? On poul ka kondi chari? Non, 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 non. Yon kay poul fèt avèk til, avèk bwa, men ou ka deplase l nan tout jaden an. Poul manje zèb, ensèk, twalèt rete kòm fimye pou sòl la. Lè poul yo fin manje nan pozisyon sa a, ou deplase chari a, w al mete l nan yon lòt pozisyon. Konsa, jaden w nan kapab pwodui mye. Se vre, li gen plizyè fason pou konstwi yon kalòj selon kapasite moun nan. Men, li enpòtan pou poul la jwenn yon bon kalòj. Ki kote nou ka mete ze yo? O wi, poul yo bezwen bon kalòj pou yo ka ponn an sekirite. Si l ponn nan bon plas, li fasil pou ranmase ze yo. Gen plizyè modèl pou sa. Waw, chak moun ba nou yon bon konsèy pou nou pran swen poul nou yo. Kite m ajoute yon bagay. Maladi poul ka gaye rapidman e detwi tout poulaye a. Yon poul ki an sante, li toujou eveye e l kanpe dwat. Krèk yo wouj e fèm. Men yon poul ki malad, tèt li toujou bese, li pa gen enèji. L ap tranble e plim li gaye. Yon poul ki malad, li ka gen dyare e l gen san nan twalèt li. Yo konn gen grip ki sanble avèk rim. Oh, non, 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 mwen pa ta vle pou poul mwen yo malad konsa. Depi w wè siy maladi a kay yon poul, se ba yo menm lè a. Yon zwazo ki mouri dwe boule e antere l. Pa janm manje yon bèt konsa pou pa pote maladi sou ou. Waw, matant! M panse anpil sou sa. Kisa nou ka fè? Byen, travay sa anpil, men gen benediksyon ladan l. E li pa tèlman di, men se laverite, nou gen chans pou nou reyisi, si n pran swen yo fidèlman. Se poutèt sa, kite m di nou, gen anpil bon moun Ayiti ki vle ede nou, ki prè pou moutre nou kòman fè bon elvaj. Gen anpil matant, tonton ak kouzen ki la k ap fè menm travay sa a. Gen lòt moun nan òganizasyon e menm nan legliz ki vle ede nou, ki ban nou bon konsèy pou nou pratike. E ou menm, granpa? Wi, e mwen tou. Oke, men kote nou pral fè l. N a pral ba poul yo yon bon kote pou yo viv. N ap kite yo grate pou yo manje. Men, avan n al lekòl chak maten, n ap nouri yo. E aswè, avan n al dòmi. Egzakteman. N ap ba yo dlo pwòp chak jou. N ap kenbe poul yo nan yon bon plas pou lòt zannimo e tanperati pa atake yo. E n ap siveye epidemi. E n ap kontinye aprann nan men bon moun ki konn fè elvaj poul. Mwen panse ou gen yon bon plan pou fè yon bon elvaj. Oke. Mèsi bokou. Ann al travay. Ey, kòman poul yo ye la? Ki bri m tande bò isi a konsa a? Timoun yo netwaye poulaye a, yo ba yo bon manje, epi yo ba yo bon dlo pwòp. Poul yo poko ponn? Non, poul yo poko ponn. Men yo pral ponn. N a pral travay di pou n ka gen yon bon poulaye. Ou konnen pran swen bèt se difisil, men sa pote anpil benediksyon. Mwen renmen atitid la, se yon onè pou Bondye. Sanble granpa itilize poul yo pou l ka montre nou lavi demen. Granpa entèlijan. Wi, se sa. Bon, m konnen se yon granpapa w ye. Poukisa w pa itilize menm fason sa a pou timoun ou yo tou? Ah, misye pa entèlijan menm jan avè m. Ah, se mèveye lè w wè paran avèk granparan ap montre timoun yo leson lavi a pou yo ka reyisi. Se konsa Bondye planifye pou nou ye. Mwen espere ke w te kontan aprann plis sou elvaj poul e sa pral ankouraje w avèk pwòp poulaye fanmi w. Sonje poul yo dwe an sante. Yo bezwen manje byen. Yo bezwen manje poukont yo e pou nouri yo de fwa pa jou. Yo bezwen anpil dlo. Yo bezwen yon bon kay pou yo ka an sekirite kont tanperati e kont lòt zannimo danjere. E yo bezwen pwoteksyon kont epidemi. Sonje ann Ayiti, gen ajans k ap bay enfòmasyon e èd pratik pou ankouraje w kenbe poul yo an sante e pou nan pwodiksyon ze. Vrèman, gade poul gen anpil travay, men li pote benefis pou fanmi an. Ze, vyann, bay pwoteyin pou fanmi an e avantaj ekonomik. M espere ke enfòmasyon sa a kap ede fanmi w e ankouraje w. Ke Bondye beni w ak tout fanmi w. Mèsi dèske w te gade l. Babay.